Bonjou, bonswa, e Bondye beni w ou menm ki rantre sou chanèl Maestro Wal pou la premyè fwa. Ou genyen yon gwo kout salitasyon, yon kòdyal byenveni sou chanèl sa, de la pa de mwen menm, Maestro Wal. E mwen kontan ke genyen w avèk nou, e m tou pase envite w abòne avèk chanèl la pou kapab ede nou grandi l nan yon fason pou nou kapab plis ankouraje e pou nou pote kèlke konsèy k ap bon pou ou menm ki gentan yon bon gitaris deja, pou ou menm ki nan nivo demi e pou ou menm tou ki apèn ap avanse. Ebyen, bi videyo sa, mwen vin di w ke jodi an, gita fasil e ou kapab. Poukisa mwen di w gita fasil e ou kapab? Ebyen, se paske anpil fwa nou konn kòmanse men nou wè jan nou vin pèdi sansasyon nou, nou vin pèdi ankourajman, nou bay sa vag, nou bay legen. Ebyen m di w, nan lavi, se tout sa w fè ki mande pasyans, pèseverans, men se sa k ap fè w rive nan lavi, se sa tou ki fè w moun. Ebyen, poukisa mwen di w sa? Enstriman, anpil moun nan mond lan viv sou enstriman yo, de enstriman yo. Se enstriman yo jwe, se sèl sa yo fè, yo pa travay avèk moun, se sa yo fè. Sa k fè yo travay avèk moun, se paske se enstriman yo jwe a ki peye yo, e lè y ap jwe, se pou mizik, se pou moun, ebyen sa k fè yo travay avèk moun. Men nan lòt sans, moun nan pa gen pou l leve 5 è di maten pou l al mete yon jou travay pou l rive lakay li a 10 è, akoz de yon enstriman li byen konn jwe. Men si w aprann jwe enstriman, e pa sèlman gita ki nan men m nan, pyano, bas, batri, nenpòt sa l te kapab ye a, ebyen l ap rive itil ou demen, e l ka menm rive responsab tout fanmi w, selon lanmou ou bay enstriman. Ebyen se pou sa m vin di w, ou dwe aprann renmen l, e lòske w fin renmen l, ebyen w ap gen pasyon. Epi sa w wè m t ap fè la pa egzanp, m te nan mi. Si setyèm, la. Anmwey, gon jan w renmen l, lòske w fin renmen enstriman an, lè w fè mi an, epi w fè si setyèm, epi w fè la, epi w retounen nan mi ankò, ebyen lòske w renmen enstriman, ou chache yon jan ki rele flè oubyen feeling ou mete ladan l. Si. La. Ebyen, se lanmou pou gen pou li, pou aprann fè tout ti dekorasyon sa yo. Men, objektif videyo an pou jodi an, pa bliye ke se ke nou vin di w gita fasil. Se gita ki nan men m, e m panse tou anpil lòt enstriman gen menm feeling sa nan yo. Ebyen, li fasil, ou kapab fè l. Ebyen, kisa mwen di w ki vle di w ki fasil la? E n ap kòmanse, olye de mi, n ap pran do ki pi esansyèl. Enben, do, n ap pran l kòm akò de baz nou. Enben, lòske ou fin gen do, se tankou n ap jwe yon mizik ki nan do. O Letènèl, mwen konte sou ou. Ou menm sèl, lè ou pale, pèsonn pa ka opoze. N ap repran sòl. O bon papa, mwen fikse je m sou ou. Ou menm sèl ki papa abandone. Ok, poukisa mwen pran do, apre mwen fè fa, nou fè sòl? Poukisa ou di do, apre ou tonbe nan fa, apre ou tonbe nan sòl? Ou menm ki gentan yon mizisyen ou konnen l deja, sa pa anpeche ou kapab toujou abòne, men ou menm tou kapab ki apèn ap aprann, ki antre nan domèn nan, poukisa nou di do, apre sa nou di fa, nou di sòl? Ebyen se yon fòmil. Kisa fòmil sa ye? Sa fòmil sa rele, n ap kontwole gam nan. Nou konn sa ki yon gam, se tankou w t ap di, ebyen la m gentan fè 7 nòt. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ebyen, nan gam sa m fè 7 nòt la, nou pral pran apre do sa, ki se tonik, se ladan l n ap jwe a. Ebyen, nou pral pran katriyèm nan, do, re, mi, fa. Menm jan m jwenn fa sa nan katriyèm kòd la, la nan twazyèm kazye, ebyen m sèlman fè rès akò a, m panse w konn akò fa sa deja. Ebyen, lè w fin fè akò sa la, trè senp, ou peze 2 kòd sa yo, ou peze twazyèm kòd la nan dezyèm kazye, epi ou peze katriyèm kòd la nan twazyèm kazye. Ebyen la, ou gen fa majè, ebyen ki se katriyèm nan. Ebyen, ann nou refè gam nan ankò. 1, 2, 3, 4, se li ki te fa. Ebyen, ou pral di 5. Ebyen, 5 lan, se tankou ou te fè, epi ou ta pral peze sa, premye kòd la, nan twazyèm kazye. Men pou kapab wè l pi klè, ou peze l avèk le majè, lendèks sou senkyèm kòd la, nan dezyèm kazye, epi lanilè lan sou premye kòd, nan twazyèm kazye. Trè senp. Ebyen, oke. Poukisa nou di w fòmil sa? Se ke 1 4 5 lan, oubyen 1 5 4, selon jan mizik lan jwe, 1 4 5, 1 5 4, se yon fòmil ou kapab aprann, ou kapab aprann konnen ki nòt ki swiv lòt nòt la. Sa vle di si m ap jwe nan do, ou di do, m pa koute l avèk pous la, m kòmanse nan lendèks. Ou di do, re, mi, fa, ebyen fa se katriyèm, sòl, sòl se senkyèm, ebyen m ap di do, fa, sòl. La m kite re, m kite mi, m poko bezwen akò sa yo. Ebyen do, fa, sòl. Ebyen se yo menm k ap vin akò santral mwen pou m jwe mizik sa m ap jwe nan do. Pale sou m, pale pou mwen, Senyè pale pou mwen. Pale pou mwen, Senyè pale pou mwen, oh, ou se tout sa m genyen. Pa bliye, li gen plis akò, men lòske nou nan 3 akò senp, enben nou pran do, fa, sòl. Men kounye a la, kisa k pral rive si n ap jwe menm mizik sa, menm O Letènèl mwen konte sou ou, pa egzanp, si nou t ap jwe l nan akò, m ta di, nan re. O Letènèl, mwen konte sou ou, ou menm. Kounye a, kisa k ap vini la? Ou menm sèl. Ki akò m pral fè la pou m akonpanye pandan m nan re la? Ebyen, m ap kontwole ankò. Èske se 5 lan k ap vin anvan oubyen èske se 4 la? Men lòske kounye a m pa nan do, m nan re, m ap re a k ap vin nimewo 1 kounye a. M ap di re, mi, fa, sòl. Ebyen sòl la gentan katriyèm. La. Ebyen m vin gen re, lè m ap jwe nan re, m ap bezwen sòl avèk la. Se yo menm k ap akonpanye anchènman re mwen. Ebyen la. Ou menm sèl. A, vwala. Kounye a sòl sa, li vin tou pase. Lè w pale, pèsòn pa ka opoze. La k te senkyèm nan, ebyen li pase kounye a. O bon papa, mwen fikse je m sou ou. Mwen konnen sòl ou pa pa bandone. Ok. Ebyen la, kisa k vin pase kounye a la? Si w t ap jwe nan la. O Letènèl, mwen konte sou ou, ou menm sèl. Bon, gita ban m li se yon re, men si w pa konnen l, ou pral di la, paske m nan la, la, apre la, si w pa konnen l, ebyen, W ap di do re mi fa sol la si. Enben kounye a w ap fè la ki premye, kounye a w ap di la, si, do, re. Enben re ki tan ba w 4 la, ki ba w 1, 4. Enben la, si, do, re, mi. Enben mi vin ba w senkyèm nan. Kounye a w ap di la, re, mi. Ebyen re avèk mi se akonpayman k ap akonpanye anchènman de la. Ebyen kounye a m di. O Letènèl, re mwen konte sou ou. Ou menm sèl lè w pale, pèsonn pa ka opoze. La mi an vin byen sonnen. O bon papa, mwen fikse je m sou ou. Ou menm sèl ki papa bandone. Ebyen teknik sa, li itil pou nenpòt akò ou t ap jwe, w ap jwe, ou bezwen jwe ladan. W ap kontwole 1, 4, 5. Si m nan sòl, m ap di sòl, la, si, do. Ebyen, si m ap jwe nan sòl, m konnen do ap yonn nan akò m ap bezwen. Apre do se re, ebyen re ap yonn nan akò m ap bezwen. Ebyen, si m ap jwe nan sòl, m ap gen sòl, do, re. Epi m gentan gen 3 akò mwen bezwen. 1, 4, 5. E konsa tou, selon chante a, li ka mande senkyèm nan avan katriyèm nan. Sa vle di pandan w ap jwe nan sòl la, w ap bezwen re avan do. Dakò. Ebyen, si m ap jwe nan mi tou, menm jan nou te gentan wè sa, si m ap jwe nan fa, m ap di fa, sòl, eskize, fa, sòl, la. Ebyen, si m ap jwe nan fa, m konnen m gen yon akò de si, malgre si sa li pral vin yon si bemòl. A, e apre si, m ap vin gen do. Ebyen, tou senp. A di se tout sa yo nou genyen. Men, avan mwen mwen ale, pou si ou gen yon moun ki poko ta konn fè tout akò yo, m ap pran yon ti tan nan videyo a pou m moutre w fè yo. Ou menm ki ta konn fè de do rive nan si, ou kapab tcheke yon lòt videyo, paske gen lòt ti leson ki te gentan bay toujou sou akò majè yo. Bon, rive konsa tou, mwen gen akò majè ki pale sa sou chanèl la deja. Ou kapab fè klik sou non kote ki ekri Maestro Wal, epi w ap pase desann, w ap wè kote mwen bay teknik pou aprann jwe tout akò majè yo. Ebyen la m panse se yon trè bèl leson pou jodi an. Se te tout. Mèsi dèske ou deja abòne avèk chanèl la. E si genyen yon enkyetid, yon bagay ou ta renmen konnen, e yon bagay ou ta vle m pote pou ou tou, yon chante ou ta vle aprann jwe, ou kapab kite l nan yon kòmantè, epi mwen menm m ap pote l pou ou nan yon nouvo videyo. Bondye beni w.